wè w pa tande m non, m wè w pa tande m. Wi, Ayiti m ye la wi pitit. Bagay la rèd. Ayiti m ye, m wè w pa tande m, m wè w pa tande m. Epi veye kò w avèk imigrasyon wi. Paske si yo pran w la, yo depi imigrasyon pran w, y ap depòte w. Gen moun ki gen papye komal nan men yo la wi, yo avèm, avèm yo vini la, moun ki gen papye komal. Bagay la di, bagay la di, imigrasyon yo mechan, yo bat nèg yo nan prizon an, yo bat ayisyen yo byen bat, gen anpil ki pran baton, gen ki pa pran baton, m pa ka di tout. Men yo gen gon kiben, yo gentan devan ma zòrèy mwen m tande yo di la yo pral depòte rès kiben yo. Aprè sa gon ti kibèn ki te avè m prèske nan otèl yo, li ansent pou ayisyen, avèk yon ayisyen, yo fè l mechanste, yo mete l kouch, yo ba l piki, kòman yo fè l, lavaj oubyen lavman, yo retire timoun nan. Kibèn nan kriye l ap kriye nan pye m tout yè. Bagay la di, yo leve m maten an a 4 è di maten, yo leve m, yo mete m nan bis, epi mennen m èpòt. Gwo koze nèt. Men l te byen reve. Nan katrè di maten an vre. Katrè. E sèlman sa m ap di w, si nenpòt moun nan antouraj ou yo di yo pou yo pa kite imigrasyon mal pran yo. Pa kite imigrasyon mal pran w. Si yo pran w bat pou gen rezon devan yo avèk tout vye papye yo bay yo nan men w. Tande? Aprè sa, aprè sa, si w yon moun ou twò te ka mennen pwosesis pou gen ti kat ou, tankou w te ka jwenn yon ofisyèl, tankou moun ou wè nan imigrasyon avèk rad inifòm blan yo, ou te jwenn yon kontak youn, ou te ka ba l kòb depase pou l ba w ti kat la, l t ap pi bon. Meksik se yon vye peyi, vye vye peyi, vye vye peyi, vye peyi. Yo fè krim menn, moun yo kriminèl. Yo vin mete nou ofisyèl ou konn wè anndan yo chèf yo, yo vin mete nou atè nan èpòt la la. Tou minote men nou, avèk yo mare men nou. Lè m di w sa, m te byen reve paske jan w wè l nan lè a, se konsa. Bò èpòt la m chita la, m t ap manje yon grenn diri, menm dyare m genyen, vye manje yo bay yo. Vye manje yo bay yo, m pa ka manje yo. M manje yo wi, paske si m pa manje m gentan konnen m ap mouri. M reziye m manje yo. Epi tou, ti dam nan w te bay papye a, li te ban mwen pou m kare kò m kouche jou lendi a, m ap tann jan w wè li ekri m nan. Ti papye a tou nan men m la wi, paske se anba tèt mwen li te ye. M sezi. Mwen m si w te ka al, kòm ou pa p enterese ale, si w te ka ale, ou si w jwenn lòt yo, kòm yo di y ap fè, y ap fè depòtasyon toujou, gen moun yo kenbe. Men m pè pou medam ayisyèn yo, si mwen m te jwenn yon moun pote nouvèl ba yo di konsa pou yo fè atansyon, paske si y ap depòte nou, y ap depòte, yo depòte nou, pou yo menm fè atansyon, li t ap pi bon pou yo. Paske mwen menm, ou pa ka pran lari an envalib jan yo di l la. Ou fò fè atansyon men m pa la ankò ou pap bezwen ale men si m te ka voye nouvèl ba yo franchman m tap fè l yo pran anpil gason on avyon plen on avyon plen 4 bis 7 fi sèlman. Te gen goumen men men se pa pou goumen an yo te gentan gen l nan tèt yo yo te gentan gen l Paske se paske yo pa vle voye moun ale, moun ki gen 21 jou, 22 jou pa vle ale kounye a yo yap fè zen. Kounye a yo bay manje ou wè yo bay yo ou konnen yo te pase. Ayisyen di kounye a yap bay yap pale dwòl pou manje, ayisyen yo di konsa manje sa Ayiti moun pa konn manje fòm manje sa e manje pou yo bay bèt li ye. Sa w tande a. Yo fèmen tout kamera, yo kase tèt ayisyen, kase tèt kiben, ooh malè, malè. Yo fèmen moun, ou te anndan deja, si w wè yo voye yon moun ale la se Guatemaltèk yo, moun Honduras, moun Nicaragua, aprè sa ayisyen, kiben depòte. Mechanste mezanmi, bagay yo anpil. Aprè sa mwen menm e chit bò èpòt la m chita la, ah bagay yo anpil. Fanatik tout Jewèl yo, kijan nou ye? Se avèk anpil tristès, dlo nan zye, mwen vin avèti nou nouvèl sa. Ou menm ki tap koute avèk pwòp zòrèy pa w, avan mwen pale an, ou tap gade kijan e tande dam nan ap eksplike sitiyasyon yo an Ayiti nan gwoup moun ki tap soti Meksik lan. Dam sa a nap gade an la, Se yon dam ki te Meksik. Li te abite Brezil avan. Li soti Brezil ansanm avèk mari l, pitit li. Li tonbe pa Pewou, antre nan Kolonbi, pran wout lanmè a nan yon move sitiyasyon, kote ke n ap pale nan moman sa la wout sa vrèman difisil anpil nan moman sa, kote anpil lapli, dlo ap kouri tout jounen, dlo ap bwote moun, moun ap mouri, ap fè anpil sakrifis, moun yo ap pran 22 jou, mwa nan wout pou yo rive Meksik. Lè yo rive Meksik, ebyen, Meksik depòte moun sa yo. Ou menm ki potko konnen nouvèl sa, pataje videyo a si w jwenn li pou lòt moun ka pran plis nouvèl de videyo sa. Kisa k pase? Washington akize Meksik, li di se Meksik ki lakoz imigran sa yo ap antre Etazini poutèt pou yo ka mete Etazini nan pwoblèm, pou yo ka efondre Etazini. Ebyen, Etazini mete yon sanksyon sou gouvèneman Meksik lan, kote ke Meksik gon ta de peyi li pa ka fè komès ankò aktyèlman la, to ekonomi Meksik lan pral tonbe paske yo bare ekonomi e komès Meksik lan. Ebyen kisa Meksik fè? Poutèt pou Etazini ka leve sanksyon sa sou li, li oblije kòmanse depòte imigran yo ki vini Meksik paske Meksik gentan konnen yo pa vini pou yo rete, y ap antre Etazini. Ebyen kisa k fèt? Meksik gentan depòte yon premye kouch Ayisyen, ki te 91 Ayisyen. Li depòte yon dezyèm kouch Ayisyen. Pandan m ap pale ansanm avè nou an la, mwen genyen yon moun, mwen gen 2 moun mwen la ki depòte Ayiti nan moman sa la ki te Meksik, ki apèn rive Meksik, ki te ka gen yon semèn yo depòte l, ki nan kouch moun Meksik depòte yo la. Li ansanm avèk mennaj li ke ti dam sa ansent, li genyen 6 a 7 mwa depi l ansent, Meksik depòte l. Meksik pa depòte sèlman Ayisyen, li depòte tout moun. Li depòte Kiben, li depòte Afriken, li depòte Brezilyen, Chilyen, li depòte tout moun paske li bezwen Etazini leve sanksyon an sou li. Ou menm ki gen pou pran wout lan, m pap di w pa pran wout lan, men veye, fè pridan avan w pran wout lan. Ou menm ki gentan pran wout lan ki Meksik, evite mache nan lari an silvouplè. Tanpri. Si ou gen moun ki Meksik ou menm ou nan yon lòt peyi, Etazini, Brezil, wap gade videyo sa nan moman sa la, silvouplè fè nouvèl la pase, di moun yo evite mache Meksik nan lari pou imigrasyon pa depòte yo, paske se lwa, se de nouvo dekrè ki pase an pou Meksik depòte tout moun nèt nan moman sa nap pale an la. Ankò, yon lòt ti nouvèl map ba nou, ou menm ki Meksik aktyèlman la, ki poko gen ti kat 1 an nan men w, pa al fèmen Etazini paske y ap depòte w. Moun Meksik pa tèlman depòte la, kwak sa yo depòte anpe nan yo tou, se moun ki gen ti kat 1 an avèk rezidans pèmanan oubyen yon rezidans 4 an nan men yo, Meksik pa depòte. Men si ke se pwotokòl ou gen nan men w, Meksik depòte w. E se pa fòseman tou pou Meksik pa depòte w si w pa gen ti kat 1 an. Pou plis pridan, li mye si moun nan rete anndan lakay li, li tann bagay yo fon kalme, lè sa la pran lari, la al fèmen. Paske moun yo pran anpil ris, yo fè anpil sakrifis pou yo rive Meksik e yo depanse anpil kòb, depòte moun yo, li pa fè m byen ditou. Defèt yon moun, se defèt tout Ayisyen. Defèt yon fanmi w, se defèt ou. Defèt yon zanmi w, se defèt ou tou. Tanpri, ou menm k ap gade videyo sa, pataje videyo an pou nouvèl la ka rive pi lwen nan zòrèy moun yo silvouplè. Ou menm ki poko abòne a chanèl YouTube la, tanpri, abòne a chanèl YouTube lan, pataje videyo.